Alo, bonjou, bonswa zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. So, wi, nou gen enfòmasyon sou nouvo pwopozisyon lwa yo bezwen mete sou dosye azil ki konsène papye travay. Mwen konnen an jeneral, lè ke ou aplike pou azil, ebyen, ou ta renmen konnen ke ou gon papye travay nan men ou pandan pwosè a, li menm l ap pran tan. Ebyen, nan moman sa, DHS fenk lage yon pwopozisyon de lwa ke kòman yo pwal mete restriksyon sou papye travay anba dosye azil, kote ki kapab dekouraje anpil moun sou pwosè sa a. So, mwen pral ban nou kèk enfòmasyon pou nou kapab konprann e nou kapab pale nan yon lòt videyo plis sou detay papye travay sa a anba azil. Premye bagay ke ou bezwen konnen, an jeneral, sa ke ou bezwen montre, se ke lè w ranpli pou aplikasyon azil, kounya la, se ke sou 80 jou, 180 jou, si 180 jou pase, epi yo poko rele w pou azil lan, ou gen dwa pou ranpli pou papye travay lan, w ap ranpli sou 150 jou, epi sou 180 jou an, w ap kapab jwenn papye travay la. Ebyen, kounya la, yo di konsa ke, non, tan sa a, li twò kout, yo ap pral alonje li, fè li plis tan. So, olye de 180 jou, ou bezwen tann 365 jou. Yon ane apre ke ou fin ranpli pou azil lan, ke yo resevwa li, ou gen resi a nan men ou, kounye a la, apre 365 jou, then ou kapab ranpli pou papye travay. Lè w ranpli pou papye travay sa a, ebyen avèk nouvo lwa sa a, se ke ou pral oblije ret tann 6 mwa avan ke imigrasyon bay desizyon pou fè l pase. Kounye a la, lè w ranpli pou papye travay apre 150 jou, lalwa mande si se premye fwa ke ou ranpli pou papye travay anba azil, ebyen nan 30 jou, imigrasyon sipoze fè yon desizyon pou ba ou papye travay sa a. Kounye a la, avèk nouvo pwopozisyon an, yo di w ou pral oblije tann yon lòt 180 jou. Ki vle di ke ou gen dwa pran 1 an edmi apre ke ou ranpli aplikasyon azil ou, yo resevwa l avan ke ou kapab jwenn papye travay. Ebyen sa, se yon gwo tèt chaje ke li pral ye. Yon lòt bagay ankò ke yo di, si ke ou ranpli pou aplikasyon azil ou, ebyen ou bezwen fè si e sèten ke ou ranpli pou li menm avan 1 an ke ou genyen nan peyi a. Si ou kite 1 an pase ke ou gen nan peyi an, lè ou pral ranpli aplikasyon azil lan, ebyen li bezwen klè ke ou gen yon eksepsyon ke imigrasyon lalwa asèpte. Si se pa sa, yo pap ba ou papye travay. So, sa sa vle di? Ou menm ki petèt te rantre nan pwogram Biden oubyen nan yon pwogram 2, 3 zan de sela, ok, epi kounye a la ou ponkò te ranpli pou azil, ebyen si nouvo lwa sa pase, kon nouvo lwa sa pase, yo pral kòmanse avè li. So, si ou te gentan gen 1 an nan peyi an, ou ponkò te aplike, e pa t gen yon eksepsyon ke w ka itilize, ebyen ou nan cho, ke ou aplike pou azil lan, ou pap jwenn papye travay. Lè sa, anpil moun pral dekouraje, ou pap kapab, menm lè ke ou gon dosye azil ki vrèman gen fòs ki bon, men ou pa gen papye travay, so sa pral nan sans bloke ou. So, sa se pwopozisyon yo. Lòt bagay ankò ke yo bezwen montre, se ke lè ou aplike pou azil lan, si ke yo twouve ke nan azil lan gen kèk enfòmasyon ke ki pa kòrèk. Pa egzanp, si ou se yon moun ki te gen yon dosye kriminèl, ebyen yo twouve ke avèk dosye kriminèl lan, nou gen dwa pa ba w azil lan pou sa. Ebyen, dèske yo imajine, yo twouve ke li kapab yon rezon pou yo pa, ke yo pa ba ou azil lan, ebyen sa pwal fè ke yo pa menm ba w papye travay ditou. Non. Ou gen dwa pa gen papye travay ditou. On lòt bagay, se ke papye travay kounye a la, anba azil lan, se diskresyon ofisye an. So, ofisye an ka itilize diskresyon pa li, tankou si w gen yon dosye kriminèl ke l twouve w gen dwa pa ka jwenn azil lan, ke li gen dwa di, bon, li p ap ba ou papye travay ditou. E osi, ansanm avèk papye travay lan, si yo twouve ke lè w ranpli pou papye travay ou, ou genyen kèk erè ladan li, yo ka itilize sa pou yo kapab ekspedye azil ou an. Ki vle di ke yo gen dwa gade, yo wè kèk erè w fè nan papye travay ou, yo di, oh, m bezwen tande dosye azil sa konnya la. So yo gen dwa fè l vini pi vit ke posib. E nou konnen konnya la, nan moman sa, yon bagay ke yo ap eseye fè, se ke lè w ranpli pou azil, ebyen, yo fè dosye sa mache pli vit. So, moun ki te ranpli pou azil dans le passé, ou ka wè yo gen 2, 3 zan, 5 an, 10 an, yo poko janm rele yo. Men ou menm ki fèk ranpli pou azil lan, yo pral eseye balanse azil lan byen vit ke posib pou yo kapab make sure yo gentan tande dosye sa. E yon bagay ke ki enpòtan, m konnen sou zafè anprent, paske nan moman sa, gen anpil moun, lè ke yo, ou voye yon aplikasyon azil ale, w ap tann pou yo fè anprent. Si ke ou pèdi anprent ou, ebyen, ou gen dwa pèdi papye travay lan, ke yo p ap ba ou papye travay lan. So, anprent lan pral nesesè. Si ke ou bezwen papye travay, fò w fè anprent. So, li pral enpòtan, ou menm ki ranpli pou azil nan USCIS account lan, ke ou veye kont ou, si yo voye yon anprent pou ou, pou al fè anprent. Paske si pa gen yon anprent, ebyen, ou p ap jwenn li. E sa ki enpòtan kounye a la tou, se ke si w pèdi yon anprent, tankou ou te vini nan pwogram Biden nan, ou ranpli pou azil ou, epi ou vin pèdi yon anprent, sa sèlman ka fè ke yo rejte azil ou, ki vle di ke imigrasyon, USCIS, pa vle tande azil ou, li kapab voye dosye sa nan tribinal. Pa pèdi anprent nou, paske sa pral ekstrèmeman enpòtan. Lontan lè w voye yon aplikasyon azil ale, se ke si yo pa retounen aplikasyon sa pou ou nan 30 jou ke yo resevwa l, ebyen ou kapab di bon, aplikasyon sa li konplè. Men yo pral retire sa. Se ke ou gen dwa voye yon aplikasyon azil ale, epi 2, 3 mwa pli ta, se lè sa ou pral wè yo retounen l ba ou, di li pa konplè. So, lè w ap ranpli aplikasyon azil ou, li pral nesesè ke ou reponn a tout kesyon yo e tout bagay byen ranpli. Paske si yo pa byen ranpli, then ou panse, ou ka panse ke aplikasyon w nan men yo, epi ou twouve ke yo p ap ba ou li. So, li enpòtan pou w kapab konprann pwosè dosye azil ou, y ap chache pou yo kapab dekouraje w. Men pi gwo bagay la ki pral kraze si lwa sa pase tout bon vre, pi gwo bagay lan se ke yo di konsa, yo gen dwa pou yo mete yon poz sou aplikasyon papye travay anba azil. Kòman ke yo pral fè sa? Yo di konsa ke lè ke yo pral gade, lè lwa a vin aktif, efektif, then yo pral fè 3 mwa, 90 jou, ke yo pral gade pou yo wè konbyen tan ke li pran imigrasyon pou fè desizyon sou yon aplikasyon azil. Ki vle di konbyen tan li pran yo pou yo rele moun nan pou li ale nan yon antrevi epi pou li fè desizyon l. Now, lè yo kalkile sa, si yo wè ke li pran plis ke 180 jou, ki vle di ke lè yon moun voye yon aplikasyon azil ale, si yo wè l pran plis ke 6 mwa pou yo gentan tande dosye sa, pou yo fè yon desizyon sou li menm, alò sa se yon aplikasyon afimatif ke w voye bay USCIS, si yo wè sa, ebyen yo pral mete yon poz. Ki vle di ke yo p ap bay papye travay ditou. Se pa aplikasyon pa w. Se yon bagay jeneral yo pral fè, pou yo pral wè nan tout aplikasyon azil yo resevwa, yo pral gade 90 jou pandan moman ke lwa sa aktif, 90 jou pli ta, yo pral gade pou yo wè konbyen tan li pran nou pou nou kapab fè yon desizyon sou azil sa. Tout azil yo. Si yo gade yo wè average lan, se plis ke 180 jou, epi yo pral di, nou mete yon poz sou papye travay, pa gen papye travay pou okenn moun anba azil. Konbyen tan poz sa pral ye? Nou pa konnen. So, pou yo retire poz sa, yo pral bezwen gade ankò yon lòt 90 jou pou yo wè konbyen azil ke yo ka revize si pandan 90 jou an, tan ke yo pran pou yo revize yon aplikasyon azil li mwens ke 180 jou an, then se lè sa yo pral di ok nou reouvri pou moun nan submit aplikasyon pou papye travay anba azil. Zanmi m, bagay sa yo vin ekstrèmeman difisil. Yo ap chache jan pou yo wè kòman yo ka dekouraje ou avèk pwosè azil ou. Se pa premye fwa ke nou tande tip de pwopozisyon sa yo. Li poko yon lwa, men se yon pwopozisyon ke yo bay. Nan moman sa, y ap mande pou moun ka bay kòmantè. E apre sa, yo pral fè desizyon yo. So, moman kòmantè a gen dwa petèt pran 30 jou osò. So, lè yo fin pran tout kòmantè yo, then yo pral finalize. Si lwa sa finalize jan ke mwen di w la, bagay yo mele pou nou menm ki ranpli pou aplikasyon azil. So, li fè anpil prekosyon nan moman sa. Si ou gen yon dosye azil ou t ap panse a li menm, degaje w ranpli l kounye a la. Lwa sa yo se si. yo pral ba w sa efektif si ke yo dakò avèk lalwa. Men avan ke pwopozisyon sa yo vin yon lwa, ebyen bagay yo toujou menm jan. Si w gen yon aplikasyon azil, degaje w depi kounye a la, ranpli l pou w gentan voye li ale. Paske depi lwa sa fin efektif, ebyen, si l efektif jan ke yo mande l lan, bagay yo pral mele tout bon vre. Li enpòtan pou w kapab toujou rete pran enfòmasyon nan men moun ki konnen, ki konprann. Ou gen yon dosye, make sure li byen ranpli, epi toujou gade pou wè ki lòt opsyon ke w kapab genyen sou zafè pandan ou isi nan peyi Ozetazini. Gen anpil nan nou menm ki gen dwa petèt gen opsyon pou nou kapab ranpli pou rezidans. Sa ka petèt yon bagay ke w bezwen fè. Gen anpil nan nou menm ki gen dwa ap sibi nan yon relasyon ke nou marye avèk yon moun ki ap abize nou, petèt nou gen dwa jwenn yon jan pou nou gen papye nan peyi a. Gen anpil nan nou menm petèt tou ki gen dwa viktim de yon krim, sa ka petèt yon rezon ke ou gen dwa aplike pou gen pwoteksyon nan peyi a. Nan moman sa, ou oblije gade tout opsyon, paske y ap chache tout jan pou yo wè kòman yo kapab diminye opsyon azil lan. Èske nou dakò avè l? Non, nou pa dakò avè l. E nou konnen ke anpil òganizasyon pral challenge desizyon sa. But, until ke genyen challenge, si li vin lwa, bagay yo pral difisil anpil. Mwen swete ke enfòmasyon sa yo, nou te pran yo e li enpòtan pou nou menm. E osi, si ke nou ta bezwen okenn èd sou zafè imigrasyon, pou wè kòman nou ka ede ou nan zafè imigrasyon ou, ou ka toujou rele nou nan 770 302 1485, 770 302 1485. Sonje, nan kabinè avoka pèp la, nou nan batay pou ou san pran souf.